Èske li te fèt nan ane 1767? Èske w te reyisi konfime sa? Wi, m reyisi konfime sa. Non sèlman ke Deva te di sa, men Almanak d Ayiti a, wayal la, ebyen, li te pibliye chak ane. E almanak la di ke li fèt an 1767. E sa se yon sous ki trè ofisyèl. Paske nan premye paj, chak fwa yo pibliye almanak la, yo mete jeneyaloji fanmi wayal la. Donk, ki laj Marie-Louise marye, tout pitit yo, ki dat yo fèt, frè li, Kwa David te fèt, Jean Christophe ki se neve Christophe, yo bay enfòmasyon sa yo ke nou pa t ap ka jwenn fasilman. Bon, gen moun ki di, kòman w fè ka si ke enfòmasyon sa yo, kòman misye ta fè konnen ki dat egzak ke l fèt? Di, wi, men sa se yon kesyon ki fo, paske gon seri de moun nou pa poze kesyon sa yo pou yo.